Jodi a la, m sou grenn. Sa la, rate l la. Oh, gad yon tenten. Oh. Gen moun la, silvouplè? Ou fè sou moun wa menm. Kouman si gen moun la menm? Bon, sa w pa ka di m sou moun, ou avèg m ye. Mesye oh, kouman avèg ou vin frape avè m nan menm? M pa wè. Ou pa konn lè yon moun pa wè bòs la. Kwa, met baton atè bòdè. Oh, mete, mete, mete. Bòs la, silvouplè, ou ka ede m? Depi maten m poko pran anyen non, nèg grangou wi. Ede w nan kijan? M pa ka travay, m pa ka fè anyen, m pa m avèg. Mesye, oblije met baton atè mezanmi. M grangou bòs la. Grangou nan vant pa dous. Grangou nan vant pa dous. Silvouplè, ki ou ka ede m? Kòm ou di w avèg, pa vre? Wi. Ebyen, m ap ba w sa toujou la. W ap frape l toujou. Sa sa ye la, bòs la? Ah, gen yon ti pen wi. Ah, ebyen, silvouplè, pa gen ti monnen tankou lè m fin manje pen, m te ka achte ti bagay bwè, bagay sa yo. Ay, pou m ba w ji tou. Paske depi sou vizaj ou, ben, on bon moun ou ye, ou byen fre. Mesye, Pitit Bondye ou ye. Ou avèg papa, men. Kenbe sa nan men toujou. Ah, ok. Mèsi anpil wi, bòs mwen. Pa gen pwoblèm non. Oh, gad on kaka. Yo, 25 goud ka fout achte bagay la, m mèt tande menn. Ou pa t avèg vre? Oh, gad on kaka. Sa Miguel wi, gad on frap mesye.